Yo, sa k gen la menm? Sa w fè m la menm? Gen de koli m pa wè non menm. M pa wè laptop la. Enben ok menn, bwa ban m yon bri menn. Kiyès sa? Bòs Toto. Kolòn. Yo. M ap rele w talè menn. Gwo dokiman wi. Ah, ou konnen. Monchè kè m kontan la. An menm tan m fache. Sa k pase? Pa la patnè m. Madanm ap ban m pwoblèm. Madanm ou? Yep, l ap ban m pwoblèm nan kay la. Fi a chanje konplètman avè m. Li pa mèt toujou di m sa depi lontan. Depi yon fanm chanje avè w konsa, silans konsa, swa l kontan gen yon nèg, swa l pral gen yon nèg sou ou. Ah, m konnen w wi. M konnen w cho. Depi lè n te lekòl ansanm, m konnen w cho. Non monchè, kou n ap pale ba lè n te lekòl, lè n te timoun la. Wè si w wè l konsa, se sa w fè l yon bagay. Paul, sa kisa m fè l? E li gen pou l di w li. An pasan ban m di w, manzè gèlè gon fanm, yon zanmitay k ap vin nan kay la, k ap vin ba l konsèy, k ap monte tèt li. Toto papa, rele madanm ou vin chita pale avè l. Madanm ou pa pou ou? Li p ap tande w? Kisa? Toto ki fè w kalite aksyon sa? Wi madanm. Gade pitit, mete may sou chenn ou tande. Bondye fè mwen menm m pale w. M pale w chak jou. M di w gason se engra yo ye. Gason se manje yo ranje. Se ou k pou bay bouda w de tap cheri. E ou k pou bay bouda w de tap. Kòmsi tout sa yo ap pase epi ou menm ou founi je w ap gade. Bèl fanm tankou w sè m. Bèl fanm pa soufri cheri. Se ou k met tèt ou nan sitiyasyon sa. Ou menm nève, franchman ou pa konte m sa la gade wè e nan kè m ou pa ye. Nan kè m ou pa ye. Si m te ou mwen menm m te kòmanse jere bagay yo wi. M te kòmanse jere yo. Ou fè fi a yon bagay menn. Paul, m pa fè fi a anyen. Mwen byen di w, fi a gen yon lòt fanm lan, zanmitay k ap vin nan kay la k ap jwe nan tèt li. Shit, Paul. Sa w gen la menn? An pasan gen yon pwoblèm ankò menn. Kisa? Merde. Karachi. M bliye telefòn mwen lakay la. Oh, sa k pase menn? Bon pa nan anyen menn. Safe? Safe kisa Paul? M di w m bliye telefòn lakay la ou di m safe menn. Yo m pa ka rete m ale menn. M ale menn. Paul se telefòn mwen m di w m bliye lakay la. Telefòn mwen m bliye lakay la Paul. Ok? Bon pa kache anyen menn ou bliye telefòn ou. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm Paul. N a pale Paul, n a pale, n a pale, n a pale. Debo cheri m la wi bebe. Cheri ou gen pwoblèm bebe? Ou renmen m? Ah cheri, nou gen 5 an depi n marye, 5 an depi n ansanm, nou gen bidjè pou n al marye. 5 an pa 5 jou non. Men se sa m di w cheri. Se kòmsi se 5 an kòmsi yon manda prezidansyèl wi. Ou pa gen w ap kache m Toto. Cheri, kache w yon bagay. Mwen menm Toto, depi w cheri konn jan m ye, m pa fè w sekrè. Ou si sa? Ou kwè nan sa m ap di a? Ou kwè nan tèt ou? Ah baby. Ou kwè nan sa w ap di a? Men monchè ou konnen m pa gen pou m kache w. Pa vre? Ou konnen. Please Debo, pa fè sa non Debo. M pa konnen m gen okenn pwoblèm. Ok m te sòti m t al kot zanmi m nan biwo a m te di w m ap pran yon ti tan. Si se pou sa cheri, dezole sa p ap fèt ankò. E sa m wè sou telefòn ou an? Kisa li sou telefòn mwen? Sa w telefòn nan te ye paske ou konnen m fè w konfyans m pa gen m ap kache nan telefòn mwen. M pa konn anyen m ap kache sou telefòn mwen. E foto sa? Ok, ok, ok. Please Debo. Ou konnen mwen gen yon aktivite mwen ladann. Ki kaka w ap di m la? Bon, Debo m pa sa m di ankò non cheri. M pa sa m ta di ankò. Ou odasye anpil. Je w chèch. Debo je w ap trete m de odasye. Nèg kibò w ye? Ah cheri, nèg Senmak, jèn jan, bon bagay. Epi je l chèch. Ah cheri. Ou pa konn wè foto bòbòt deja oubyen ou pa konn wè foto pa m nan? Ah cheri, bon m di w. Tout sa m ap voye nude ba ou. Cheri, se m di w, m di w se paske se bagay. Wè antoulèka, jodi a mwen ansanm avè w sa fini tande. Kouman sa fini cheri? Sa fini. Men telefòn. Lè fini fè kou deyò. Fè kou deyò. Cheri, sa w fè m la di m. Flank ou deyò, flank ou deyò, flank ou deyò. Debo, cheri, sa w fè m sa? Mwen menm avè w nou fini, flank ou deyò. Ah, w ap mete m deyò vre, cheri, bay m anndan. M konnen w renmen Toto, w ap rele Toto pita. Toto pa konn voye w ba w, fout ou deyò. Si sa di w ap. Fout ou deyò, fout ou deyò. Ti bouch la. Fout ou deyò. Ti bouch la, w ap renmen ti bouch la. Vakabon. Vwa, vwa m pale. Sou vwa madanm ou la menm. Vwazen, se tele, se foto yon ti fanm mwen gen vre koko manman. Yo, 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 pa bay fo manti non, men pale avè m klè. Ah monchè, m di w sa menm. Fi a chifonnen m anndan menm. Bon, bon, ok, bon. Yes! Sa k pase, sa k pase, di m sa k pase menm. Bon. Ah, manzè mèt mete m deyò kounya. Vwazen, bay del mwen tonbe. Ah, manzè pa t konn sa. Bon, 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 jan w t ap viv ak madanm ou. Bon, e pa tripotay, li fè 5 an, 5 an ou ya. Vwazen, wè fanm sa, se yon manje kochon, yon maledve li. Fò m jere m, m pa fout bezwen l ankò. Ah, monchè, fò w jere bagay yo. Wè lè, wè lè, wè lè m wè lè m Etazini, wè lè m Etazini, m ap fout maye yon lòt fanm, wè manzè yo ta pa la rete. Paske manzè fout twò maledve. Jere bagay yo, men, jere bagay yo. Vwazen, James, wè vwazen m ou ye nan zòn nan, non tan m ba w respè. Ni mwen m tou ba w respè tou. Paske sou tande m ap pale lakay mwen, ou vin vini, ou wè m pale avè w. Men nou pale, nou pale fò, nou pale fò, nou tande. Men m granmoun. M konnen m. Kabri pou mwen li. M konprann. Lè manzè te fout mete m pral pran malèt mwen. Vouzan pou manzè. Ou pa ka jere sa menm. M ap fout maye yon fanm blanch lè m rive. E bay de m fout tonbe. M ap fout blo manzè. Vwazen jere sa. A fout lakay ou zanmi. Bon m ap fout fouye. Enben ok, enben ok, enben ok, lanmèd pou ou. Sa genlè sa m genlè manti m pa byen wè. Cheri, pran plas ou non cheri. E pa ale ou ta prale? Ale non. Ou pa gentan rive kote ou prale a? E de chantè pale.